di bonjou, nou di bonswa ak tout fanatik Maji Blan Gratis yo. Jodi a se yon plezi pou nou antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Videyo jodi a, nou pral pale w de plizyè bagay. Nou pral pale w kòman ou menm jenn fanm avan w marye al lakay ou, sitou zòn nan gen pèsekisyon, moun ap pèsekisyon lè yo wè w posede yon bagay. Nou pral moutre w kòman pou w bòne lakou. Pou w bòne yon lakou, ou menm manbo, ou menm ougan k ap swiv mwen la, malgre m konnen m bay resèt sa yo gratis e gen moun mwen fè yo pou yo, yo pa peye m. Ou menm manbo, ou menm bòkò, lè w wè yo vin lakay ou, chaje yo nenpòt 50, 100 000 dola pou mwen. Oke? Chaje yo nenpòt 50, 100 000 dola pou mwen. Paske moun sa yo fè moun di tò twòp. Ou fin ba yo bagay la, apre konbyen jou afè yo fin mache, yo bloke w. Oke, m pa gen pwoblèm. Men w gen 22 jou pou debloke m. Paske se konsa m sèvi. M fin ba w bagay yo pou tan kòb, ou pa peye m, epi w bloke m. Lè w vin debloke m nan kounye a, mwen m pral fè w pase mizè. Pou bòne w lakou, kisa w ap fè? W ap bezwen yon ka siwo kann. W ap bezwen yon ti mamit wowoli. W ap bezwen yon boutèy wonm babankou. Oke, yon boutèy wonm babankou vid. Kisa w ap fè? W ap pran boutèy wonm babankou vid la, w ap mete l nan yon pilon, w ap pile l byen pile fen, epi w vide wowoli a sou li. Lè w fin vide wowoli a sou li, kisa w ap fè? W ap pran yo, w ap mete yo anndan yon boutèy ka. Oke, yon boutèy ka, yon boutèy wonm vid. Eskize m. Kounye a, lè w fin mete yo nan boutèy la, kisa w ap fè? Ou fin mete wowoli a, ou pile l ansanm avèk boutèy la, ou kraze boutèy la byen pile nan yon pilon ke ou p ap bezwen. Oke? Oubyen pilon ou gen dwa sèvi avè l apre, ou ka refè yo pase men ladan pou ou retire kras boutèy yo. W ap byen pile wowoli a fen fen ak tout boutèy la, epi ou mete yo anndan boutèy la, apre sa w plen l siwo. Si w vle ou ka tou pile tout ansanm. Ou fin vide wowoli, ou pile l, ou fin vide boutèy la, ou kraze boutèy la, ou mete l nan pilon an, apre sa w pile l, apre sa w vide wowoli sou li. Kounye a la ou pral pran yon kiyè, ou pral plen boutèy ka sa a, w ap fouye yon tou nan baryè lakay ou, w ap plante l. Si w vle ou ka fè l pou kat kwen lakou a. Ou ka fè l pou kat kwen lakou a. Dyab p ap ka antre, lougawou p ap ka antre, malfektè p ap ka antre, vin fè nenpòt tenten nan lakou a. Paske lakou a ou bòne l. Li senp mezanmi, li pa konplike. W ap pral nan touye bèt, w ap pral nan touye sesi, w ap pral nan touye sela. Pou bòne w lakou, w ap bezwen yon ti mamit wowoli, si se pou sèl baryè w ap fè l. Si se pou kat kwen w ap bezwen 2 fwa, 4 fwa ti mamit wowoli, epi konbyen boutèy siwo kann, epi w ap chache yon boutèy ka vid, oke, men yon boutèy ka vid, epi ou pile l nan pilon. Apre sa w vide wowoli sou li, lè w fin vide wowoli sou li, kounye a kisa w ap fè? W ap vide siwo sou li, ou pile yo ansanm, yo byen pile, epi ou plen boutèy ka a, ou fouye yon tou, ou plante l tèt anba nan baryè lakay ou a. Epi wadèvè tenten yo ta vin fè devan baryè a, li deja gate. Li trè fasil, trè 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 fasil. Ou menm bòkò, ou menm manbo ki bezwen kou sa yo, ekri m, di w se manbo, di w se bòkò, pa bezwen wont. Mwen m ap byen akeyi w. Oke, malgre gen nan nou m pa alèz avè nou e m p ap janm alèz avè nou. M ap trè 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 byen akeyi nou pou m ba nou de kou depi nou bloke. Oke? Paske gen anpil moun ki bòkò, kisa y ap, kisa yo pran plezi yo, se touye bèt. M pa konn pou kisa. Lwa pa janm ba yo menm yon boul bòlèt. Oke? Lwa pa janm ba yo menm yon boul bòlèt, y ap pase mizè. Ebyen mwen m pa travay konsa mwen. Se sa k fè yo toujou di w, yon malfektè ka plis touye yon ougan ke yon ougan touye yon malfektè. Oke? Mwen menm pwovèb sa a. Anfen. Oke. Ann pase nan yon lòt.